Depi yo pale w de Jezi, lwa moute w. Depi yo di pou w asepte Kris, ou gen tout pwoblèm, ou fache. Ban m poze w yon kesyon. Kreyati kiyès ou ye? Kreyati Bondye oubyen kreyati dyab? Sèlman, nan dènye jou a, ap gen anpil kriye wi. Pral gen rèl wi zanmi m. Konsèy m ap ba ou, asepte Kris. Paske Jezi Kris pa lwen. Ey ti sè levanjil bonm diw bèl timoun tankouw nan kisa w mete tèt ou tranpe tèt ou la yo pa ba nou non an pou gran mesi non bann levanjil tèt mare bann levanjil Talè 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 Jhon kanpe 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 nan tèt 30 lan la Jhon retou. Dat moun ap aksèpte jezi m pa wè kisa jeziw la fè pou yo non. Woy m pat tande sa. Nou janm wè yon moun ki pa aksèpte Jezi ap mande? Nou janm wè yon moun ki pa aksèpte Jezi ap di vini, vini jwenn yo? Hein? Ou pa wè moun ki pa aksèpte Jezi a, se sou bèl machin y ap woule, y ap kondwi, bèl lajan y ap konte? Ou menm poukisa w pa vin jwenn nou pito? W ap di pou moun aksèpte Jezi lè yo pale de Jezi? Adjee! Bèl timoun tankou w ki ou okipe gwo egare nanm sa yo pran tèt ou ti cheri. Bon m di w bèl timoun ou ye. Pa rete kote w ye a retire tèt ou la. Apre sa, bagay la ap chanje nonm ou wi.